M te ansent. E gade m, gade m, m fè 3 timoun. M ap mande fini. Leta ede m pou m degaje m avè yo. W ap viv a papa yo? Wi. Ou te konnen w ap fè 3 timoun? Non. E 3 tifi? Non, 2 tifi, yon ti gason. 2 tifi, yon ti gason? Wi. Lè m al refè lòt sonografi a, di m se 2 timoun. M pa t kwè paske oparavan, premye a te gentan di m se 3. M te admèt avèk 3. Men, sa rive, m ap mande èd pou Leta ede m, pou ede m pran responsablite yo. Ok, w ap viv a papa yo? Wi, men nou pa rete menm kote. Ok. Li konnen se 3 timoun ou fè? Li vin wè w deja? Li konnen 3 timoun mwen fè, men li poko rive. Li poko rive paske yo ban m egzeyat, li poko, l ap fè fòm lajan pou. Ou ka, ou gentan jwenn egzeyat la? Depi kilè ou akouche? M akouche yè a 5 è di maten. Ou di w santi w gen anpil doulè. Men bon, pataje esperyans lan avè nou. Yon premye timoun fèt, yon dezyèm fèt, ou te gen anpil doulè. Wi, m te gen anpil doulè. Pou m byen di w, m te gen doulè depi nan samdi. Mwen ta, m te nan lopital jeneral. Mwen pa janm dòmi. Lè m al di mis lan yo mwen gen doulè, yo di mwen poko gen doulè e sezaryèn mwen pral fè. E nan dimanch, m tounen chita ankò, m al di yo m gen doulè, yo pa janm okipe m. Nan lè. Nan lendi, m wè m pa kapab, m wè m ap bay gwo dlo, kòl matris mwen ouvè, epi mwen di ban m dosye, pou yo mande transfè pou yo transfere m. Yo pa vle transfere m, m di yo ban m dosye m, lè yo ban m dosye a, lè m vin la, se paske mis lan wè m ak gwo doulè ki fè l ban m, li kite m fè kouch, paske l te mande m transfè bagay. Kòman doktè di w eta sante timoun yo ye, èske yo anfòm? Wi, yo anfòm. Men, sof mwen menm ki kounya, ki pral manje anpil bagay fwi pou m ka gen san, paske nan lè m te vin fè yo a, m pa t gen anpil san. Ti gason yo ye sèlman? Non. De tifi, yon ti gason. Ou poko ba yo non? Non. Ok, w ap pale avè nou maten an la, ou rele nou pou kisa? Bon, ojis, m rele nou, se pou antèt la yo, Leta, Leta peyi a, ede m avèk timoun yo, paske mwen se yon jèn, mwen gen 27 an, m pa gen, m poko. Ou poko gen mwayen vre? M pa gen mwayen vre. Men m ap mande èd. Tout moun ki vle ede m, ede m avèk. Ou gen timoun deja oubyen se. Wi, mwen gen yon timoun deja. Sa pral fè m 4 timoun. A menm papa? Non. Alò w ap mande pou moun k ap gade w, k ap tande w la. K ap tande m yo, sipòte m. Vide kado sou ou. Wi, sipòte m selon yo kapab. Ya, vwala zanmi Amos Info yo, jan w ap gade la, se lopital la nou ye, se 3 timoun, 2 tifi, yon ti gason. E demwazèl la vrèman, vrèman bezwen èd, nou konn sa deja, lè w fè 3 timoun, ou gen youn li difisil deja, lèd vrèman chè, sitou Okay. Kote ke se avyon, se bato pou moun pran pou al nan kapital la, pou lèt, pou tout bagay vini nan depatman Sid la, se bato, se avyon, bagay yo difisil. Zanmi Amos Info yo, mwen konnen n abitye ede, degaje nou ede demwazèl la ki gen 27 lane, ki fè 3 timoun, 2 tifi, yon ti gason. M ap ban nou parenn, m ap ban nou marenn, degaje nou, m pral kite.